wè, premyèman, tout sa m ap fè pou ou, e telefòn ou te gen nan kay la, m pran sa tande, m sezi sa. Wè apati jodi, ou pa gen telefòn ankò. Epi tout nan plat nan y ap mande m chajè, ban m sa. Wè, ou pa gen telefòn ankò. Epi wè, pase anndan, m pral pran fòn avè w. Antre anndan, antre anndan. Se nèg ou gen kounya, m fout ou. Nou pa janm bay pwoblèm respè isi a. Frekan. Epi pa janm fè m bagay sa ankò. Wè, pwochèn fwa, touye m ap touye w. Bon, sa k fè w sou wout mwen la? Yo, machè, degaje lè a tande men. Oh oh. Gade yon istwa, gade eta l. Yo, deplase men. Mèsi wi paske w vini, paske m te vrèman santi m sèl. Ok, sa rive. Ou konnen nou la, nou poze. M ka poze w yon kesyon? Wi. Ouf, sorry. Se deja yon kesyon. Èske w ka di m yon move bagay ou veki nan lavi w deja? Kounya di m, e konsa w ka pale ansanm avè m la vre? M pa nan pale avè w menm non menn. Oh! Sa w ap preche m la? Temwen Jewova w ye kounya? TMB, TMB, ou gen kè TMB, ou fin ansent mwen TMB, ou lage m nan lari avèk yon timoun m ap mande, m pa ka manje, m pa gen kote pou m dòmi. Ou poko janm jwenn papa pitit ou a toujou? Ou poko janm jwenn li? Gade yon istwa. Eeh. TMB, lè m t ansanm avè w, konbyen nèg ou konnen m te genyen? Ou t avè m? Oubyen ou te ban m yon flanbe? Wi cheri, pandan m te ba w flanbe a, m te tou gwòs. Deplase la tande menn, petèt w a jwenn papa pitit ou anba tande menn. Oh, gade yon tenten mesye. M leve san manman, san papa. M pa anvi pale de sa ankò. Ok, désolé. Sa va. E ou menm, kisa w veki nan lavi w? Sa m pral eksplike w la li vrèman tris. M pa renmen fè sa non paske li te fè m mal anpil. Mwen te renmen avèk yon jenòm, nou te gen 4 an. Li te prezante kay paran l, mwen te prezante kay paran m. Sa vle di nou te ofisyèl. M te vrèman renmen l. Li menm tou li te montre m li te renmen m. M te toujou prèt pou m sakrifye m pou li. Epi, yon bon lè, se te jou, se te fèt li. Mwen te chwazi prepare yon ti sipriz pou li. Ak kòb lekòl mwen ankò, kòb pou m t al peye lekòl mwen. Si m di w sipriz, se ke li pa konnen sa m ap fè a. Wi, wi. Depi lè m leve, m ap rele l, m pa ka jwenn li. M pa bay sa enpòtans, mwen just ap prepare pou lè m jwenn li, m pa anreta pou sa m ta fè a. Epi lè m fini, m al lakay li. Mwen pa jwenn li. Epi m kòmanse enkyèt. M kanpe, m ap reflechi. M ap mande kisa l genyen, ki kote l ye. Epi pandan m pran wout pou m al lakay mwen, gen yon zanmi m ki rele m. Sa k pase? Lè l rele m, li aprann mwen ke mennaj mwen ap marye nan yon legliz. Oh! M pa bezwen eksplike w kijan sa fwase m. Yo, deplase m di w deplase la wi men. Oh gade yon istwa mesye. Ou pa wè nan ki eta w mete m. Shit man. Ou pa wè nan ki eta m mete w. Men pou pitit la ou pa. Oh non non pa fè m bagay sa tande men. Oh Lady ou menm ou pa frajil menm non men. Oh gade yon koze. Sa k pase menm men. Yo deplase la. Pa konprann pa konprann non sè m menm non men. Gade yon koze mesye. Yo ou wè baz. Ou wè la pwochèn fwa men. Pa kite w kwaze m sou wout ou tande men. Oh gade yon koze mesye. Bay sa va. Ay ou menm. Yon moun ke m te renmen. Prèske tout moun te gentan okouran de relasyon nou. Ma chérie, byen. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa chérie. Ou konnen lavi se konsa, w ap jwenn tout sa nan lavi. Ok? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Kouraj cheri. Sa va ma chérie. So, m pwomèt ou sa, m ap toujou la pou ou. Ok? M ap toujou la pou ou cheri, pa dekouraje. Vi a e konsa l ye mon chéri. So, m p ap rete anpil non. Ok, mèsi paske ou te vini. Ok cheri, m ap toujou la pou ou nan moman difisil. Sa w fè la? Dezole, se jis yon abitid. Oh, m pa konprann sa w fè a, m pa renmen sa w fè a ditou non. Se paske m te gentan abitye a sa, mennaj mwen te toujou konn fè m sa. Epi sa pase pa bon. Eskize m. Ok, dakò. Orevwa. Dakò. Oh, Katie! Ki bagay sa, mesye sa m wè a la, sa l ye pou ou? Franchman, kouzin, m pa ka esplike w. Kòman sa? E papa pitit mwen an. Sa m wè la ki papa pitit ou a? Wi. Men zen. Franchman, m panse se yon vòlè. M gentan pran telefòn li pou m al bay li nan komisarya. Pou al bay nan komisarya? Wi, m panse se yon vòlè. Bon jan de moun sa yo, mwen menm m pa t janm panse se li menm ki papa pitit ou non mwen. Ah bon? Ou pa t sipoze fè sa. Ebyen cheri, m la pou m pwoteje w, dakò? M la pou m pwoteje w, m pa t vle, m pa t vle pou l ta leve men sou ou, ok? M just pran telefòn nan pou m konnen ki, pou m te bay li nan komisarya, paske mwen menm si li mwen menm m panse se yon vòlè, franchman. Men kounye a la sa w fè la? Ebyen w ap tann mwen la, m ap vin kote w talè, m ap vin pale avè w talè. Tann mwen la, m pral pote telefòn nan ba li, dakò cheri? Dakò? Kouzin w renmen w anpil, love you. Dakò. Ah! Qu'est-ce qui se passe? M ka di sa. Non, m pa renmen. Ou wè m pa renmen lè w gen alèz. M just deplase paske m konnen e lè w toujou renmen deplase. Paske m ap rele w la, m ap rele w nan telefòn ou pa reponn. A mon grand étonnement, se Maroc ki pa la. M jis vini pou m eskize m. Oh waw! Kèt! Telefòn nan san kòd, ok? Kounye a la, nimewo. 34 84 64 2 0. 34 84 64 2 0. 34 84 64 2 0. Tout ache la cheri. Epi, m avè w. Sa vle di, se yon dominasyon m ka di ki steril, paske ou toujou anba dominasyon, paske kilè w ap reyaji? Reyaji ak kisa? Bon, m p ap ba w manti, ou vo plis ke sa. E se pa premye fwa m kwè m di w sa. Mèsi. M p ap ba w manti, ou merite yon atansyon ki vrèman, ki vrèman waw, ki ekstraòdinè. Paske, pou mwen menm, bote w vo lò. E ou kwè sa? Wi, men se sa li ye. Ou poko janm ap pase, sa vle di ou fin met rad sou ou, w ap pran lari pou moun ap di w, waw, ti pitit sa cute. Sa t ap enposib. Ou wè si yon moun pa, si lè w fin abiye w, yon moun pa ta di w bèl cheri, konnen moun sa pa, li pa konn sa k rele vrè bote a. Se yon natirèl, bèl black, sa vle di ou pa yon moun ki kwè nan lòt koulè, men sa vle di ou just rete pwòp a ou menm. So mwen renmen sa. Bèl sa m sezi wè l la. Ou poko konnen non nan jou k ap vini yo tou si se pa defen an y ap di. M ap defen tou, paske si w mouri m ap mouri. Hey, kòman w fè konsa? Non men m plase pou sa, si m pa fè w souri kiyès k ap fè w souri? So ou pa ka just rete la ou toujou tris toujou. Men m gen yon moun nan vi m ki ta sipoze fè m souri. Espesyal. Men si li gen dwa pa, li gen dwa pa, li gen dwa pa plase pou sa, so li gen dwa pa, e pa misyon pa l la sa. So mwen misyon pa m gen dwa pou m fè w souri. Pou fè m souri? Yeah. Depi w gade m kwè m se yon blag. Ou konnen depi m kote w la ou pa ka tris. Anfèt, m pa sèlman vin la pou m eskize m. Sèt, m ka di m te anvi wè w, m twouve jès la yon ti jan bagay paske men pou m vin la nan yon sans pou m di w kòman w toujou ou tout moun konsa. Depi le jou ke m ka di m te wè w la ou toujou la, sa vle di m ap dòmi m panse avè w, m konn ap chita, m konn anvi leve yon kiyè nan bouch mwen m panse avè w. Blag w ap bay oubyen? Non, m vrèman serye. Chak choz m ka di yo gen, yo gen tan pa yo. Sa vle di lè pou m bay blag la, talè a m te anvi fè w souri paske souri, souri se yon bagay, se yon bagay ki vrèman enòm, sa vle di se yon bagay ki vrèman bèl men la m vrèman serye. So, ou vrèman, ou la ou rete, epi ou ret la. Mèsi. Si m gen yon moun ke m nan kè l, sa fè m byen. Men ou ta sipoze nan kè tout gason. Ou gen kalib pou, ou gen kalib pou pran, pou ni kè ni panse tout gason. Sa vle di, nan sans ou, si yon gason pa renmen w, se sèl ou k pou pa ta renmen l. Mwen jis santi ke chans sa m pa gen, chans pou yon moun renmen m vrèman an. Pito di w poko jwenn moun nan. Sa ka rive toujou jwenn li, just amelyore sa. Kijan amelyore sa? Pou modèl yo di. Pa ba m se yon inyorans tout sa yo ye. Se jis m pa gen chans a sa. Se jis ke m pa fèt pou jwenn yon moun ki renmen m. M pap fin di w pa gen chans non. Petèt ou gen dwa pa ka, ou gen dwa poko vle sezi chans lan. Sa vle di tout pwoblèm ayisyen, e pa ayisyen non, tout pwoblèm lòm, yo pè kòmanse. Depi w pè kòmanse, ou pap janm abouti avèk yon fen erez. M kòmanse deja. M pa kwè kote m ye a la. Èske w santi ke ou kòmanse ak sa w te vle a? Si kesyon an byen, ou ka di m. But m ka just anile l, so ou pa bezwen reponn. Dwòl men! Oh! Ok mesye, ok. Wey, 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 pa touche m, pa touche m, pa touche m. Kòm wè pa nenpòt moun mesye, yon minit m bezwen silvouplè ka fè m kado. Di sa w ap di an non, ou mèt di sa w ap di an wi, m ap tande w zòrèy mwen la. Silteplè fè m kado yon minit. Yon minit kisa? Telefòn. Ka gen pwoblèm vre wi jan m wè w la. Kèt kot telefòn mwen mesye? Yo cheri m fèk ak telefòn nan lari. Talè, talè, fon ti poze, fon ti poze. Demwazèl sa m te wè w t avè l la, kisa l ye pou ou silvouplè? M tande l di konsa, m tande l di konsa m se papa pitit li mwen, m pa konn demwazèl la non mwen. Premye manman pitit mwen k nan eta sa mwen menm. Cheri ton pale tout pawòl sa telefòn mwen pèdi la m pap ka rete twòp non mwen. Fò m ale, m pap ka rete. Men telefòn nan manman pitit ou te vòlè la. Si prezans mwen pa byenvni so. M panse m ka just vire m ale. Stacy! Stacy! M wè lè l pran l lan dakò, m just pran l pou ou dakò. Mèsi anpil wi. Ok, pa gen pwoblèm. Eskize m wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, ou mèt ale. Mèsi anpil cheri. Ki jan de moun sa yo? Franchman mwen menm m sezi. Sa k fè w sezi a la kouz? Woy. Bagay sa tèlman ap domine m franchman. Malgre mwen di mesye an m pran telefòn li, jis paske m wè l ta pral bat ou bagay sa yo, jis m pran telefòn nan, pou fason sa m panse se te vòlè m te pran telefòn nan pou m pote l komisarya. Men kòm ou esplike m ou di m se pa jan de moun sa yo li ye, m pot telefòn nan ba li. Sa l di w li? Sa l fè menm? Mesye a sèmante, se ou k vòlè telefòn nan cheri. Mwen k vòlè telefòn? Wi, malgre tout pale m pale avè l, li kanpe la, li di wi se ou k vòlè telefòn. Malgre tout sa m di l, li di se ou k vòlè. Ki jan de moun sa ou te gen kòm papa pitit ou a? Franchman, m pa t konn TMB te konsa non, li pa t konsa. Epi cheri, tout sa m di l, tout sa m fè pou m retire mit lan nan tèt li, li di se ou k vòlè telefòn nan. Ebyen, m pa konn sa pou m fè ankò non. Kounye a lè l kwaze avè m nan lari, l ap touye m nèt wi. Pwoblèm. Ebyen cheri, sa n ap fè? Dakò bebe. Yon sèl peyi ye man. Walney Design. Ayayay. Oh, nimewo sa k ap plede rele m nan men. Ki nimewo sa dwe ye la? Ban m tounen lapèl la. Tèt ou bèl wi. Mèsi. Manje sa. Ah, ou pa pran apèl la? Ah, se pa yon bagay enpòtan li ye. Nou ap plede, l ap sone san repons. Pa lòt non. Demwazèl ki te pran telefòn nan mwen an wi menn. Bon, m espere m ap rankontre avè l oubyen l a tounen m apèl lan. Se sa wi. Pa ka fè otreman non. Rosie konn avè w ap fè yon gwo bagay pou mwen. Ah, sa pa anyen non cheri. Ou konnen mwen menm, m toujou la pou m pwoteje w nan nenpòt sikonstans ou te ka ye. Si e pa t ou menm TMB t ap touye m. Ah, pa di sa. Bondye t ap fè yon fason kanmenm pou l delivre w. Antouka, mèsi anpil. Pa de kwa ma chérie. Ban m di w. Si toutfwa mwen ak Xavi nou nan yon bato, bato a gen pou l koule. Ou gen chans pou sove youn nan nou. Kiyès ou t ap sove? Atravè de tout byen m sot fè pou ou yo la.